Hey, Ayisyen sa k ap fèt, right? Jodi an, m fè videyo sa jis pou nou pale de avètisman ke antrepriz la genyen pou l fè w nan moman ke li ta deside mete fen avèk kontra travay ou an. Isit lan yo rele li avizo prèv. Ok, avizo prèv yo an, nou jwenn li se nan atik nan konstitisyon isit lan ki nan atik ki se atik 487 ki antre an vigè depi ane 1988. Avizo prèv nòmal lan ki se yon minimòm de 30 jou. 30 jou ke antrepriz la genyen pou li avize w ke l ap mete yon fen avèk kontra ke l te gen ansanm avè w lan. Kounye a, men menm konstitisyon sa a li bay antrepriz la, li gen 2 fason ke antrepriz la kapab fè avizo prèv. Ki se premye fason ke l ka fè l ki se avizo previo trabalhado, kòmsi yo ba w avètisman ke ou pral travay pandan 30 jou ke ou te genyen an. Men avizo previo a gen avizo previo proporcional kanmenm. Gen yon avizo previo, gen yon avètisman ki pwopòsyonèl avèk kantite tan de travay ou genyen nan antrepriz la. Ban m eksplike nou. Avizo previo, avètisman nòmal lan, li se 30 jou minimòm. Men, avètisman ki pwopòsyonèl avèk tan travay ou a, li antre an vigè depi nan ane 2011. Depi nan ane 2011, nan yon lwa ki se lwa 12-506 nan konstitisyon an, ki vini avèk yon lòt inisyativ, yo vini avèk sa yo rele avizo previo proporcional, ki se avètisman pandan tan de travay ke w gen nan antrepriz lan. Ki se kisa? Avètisman sa a, li vin ba w dwa avèk 3 jou anplis de 30 jou an pandan chak ane de travay ke w genyen nan antrepriz lan. Pa egzanp, men 30 jou a, ou te mèt te gen yon segonn nan antrepriz lan, patwon an deside revoke w, ou gen dwa avèk 30 jou avètisman sa. Se yon obligasyon ke antrepriz la genyen. Men apati de 1 an, 2 zan, 3 zan, an nou pran pa egzanp, si w genyen 3 zan w ap travay nan yon antrepriz, avètisman pa w la li p ap 30 jou ankò. W ap pran se 3 zan, w ap miltipliye 3 zan pa 3 jou ke lwa 12 506 la ba fè w vin genyen an, vin fè w 9 jou, anplis 30 jou ki avètisman nòmal la, vin fè ke w gen dwa avèk 39 jou. Men, kantite maksimòm, maksimòm nan, li rive a la, mwen, li rive nan 20 an. 20 an, paske kantite jou ke lwa sa bay la, li se 90 jou. 20 an. Si w gen 20 an ap travay nan yon antrepriz, bagay sa pa pou nou menm Ayisyen. Nou pa fè tout tan sa nan antrepriz. Bon, nou pa konnen dans l'avenir kijan sa ka vin ye. Men pou moman an, nou pa rive nan nivo sa yo. Nou poko nan 20 an de travay. Si dènye limit lan se 20 an. 20 an, ou pran 20 an, ou miltipliye l pa 3, l ap vin fè 60 jou ke w genyen ki vin pwopòsyonèl avèk kantite tan de travay ou genyen an, plis 30 jou avètisman nòmal la ki vin fè yon 90 jou. Aprè 90 jou, pa gen plis. Li pi piti se 30 jou, pi plis se 90 jou pou avètisman pwopòsyonèl nan avètisman sa a. Epi, bon, antrepriz la li genyen 2 fason l ka fè l. Premye fason an se avèti w pou travay. Nan menm avèti pou travay sa a, menm lwa sa ki nan konstitisyon an, li bay antrepriz la 2 pèspektiv. Premye pèspektiv lan pou travay la, kisa l ye? Se ke ou kapab diskite avèk antrepriz lan ke w ap travay, w ap sòti 2 zè tan avèk yon rediksyon de 2 zè tan pa jou. Swa ke si ou vle fè l nan kòmanse nan maten, w ap fè l nan maten. Pa egzanp, si w te kòmanse travay a 6 zè di maten, ou gen dwa pou mande antrepriz la, m p ap vin travay a 6 zè di maten, m ap vin travay a 8 è di maten. A 8 è, men w ap toujou sòti nan menm lè ke w te konn sòti nan travay la. Pa egzanp, si w te konn kòmanse avèk 6 è, ou sòti avèk 4 è, w ap kòmanse a 8 è, w ap toujou sòti a menm 4 è la. Men konsa tou, ou ka deside fè rediksyon 2 zè tan nan aprèmidi. Si w te kòmanse a 6 è pou 4 è, ou ka kòmanse a menm 6 è la, men w ap kite travay ou avèk 2 zè. Sa vle di gen yon rediksyon de 2 zè tan. Sa se premye pèspektiv ki genyen nan avètisman pou travay la. Dezyèm pèspektiv ki genyen nan avètisman pou travay la, se ke nan si toutfwa ou genyen 30 jou avètisman, w ap travay pandan 30 jou avètisman an, w ap travay 23 jou, 7 dènye jou yo, w ap dispensa ladan yo. 7 dènye jou yo, ou p ap travay ladan yo, men konpayi an ap toujou peye w 30 jou de travay. Men se lwa ki bay li konsa, ki bay de pèspektiv ke ou kapab fè l. Avètisman, poukisa li la? Avètisman li la, se nan optik, konnen, lè yo revoke nan travay, fòk ou gen yon tan ki lib pou w gentan kreye posiblite pou w chache yon lòt antrepriz, pou w chache yon lòt kote pou w travay. Paske ou pa ka rete san w pa travay. Yo ba w posiblite sa a, swa ke antrepriz la li fè w travay 2 zèdtan an mwens pandan jou a, ou li ba ou opòtinite pou w sòti 7 dènye jou yo pou w ka gen yon ti tan lib pou w ka gentan chèche yon lòt travay. E dezyèm fason ke antrepriz la genyen li kapab fè sa, se yon bagay ki rele aviso prévio indenizado. Avètisman ke yo peye w pou li. Antrepriz la gen dwa leve bon maten, epi li rele w, li avèti w, li di, bon, apati de jodi a, n ap mete yon fen avèk kontra travay ke nou te gen ansanm avèk ou an. Ou pa bezwen vini nan antrepriz la ankò, nou ap endeniza w avètisman w lan. Kounye a, ou menm, ou prale lakay ou, epi w ap tann ke pèyman avètisman w lan fèt. Lè yo revoke w nan yon travay, ou genyen jiska, non, konpayi an genyen jiska 10 jou pou li peye w tout kòb. 10 jou, li pa plis. Konpayi an gen obligasyon nan espas de 10 jou pou li peye w tout kòb. Men, sa se nan moman ke ou revoke san juste cause. San koz, ou revoke nòmal, se yon revokasyon nòmal, li endeniza w aviso prè avètisman w lan, l ap peye w avètisman an, li genyen 10 jou pou l peye w tout kòb ou. Men si toutfwa ou travay, li fè w, li ba w yon avètisman kote ke ou travay pandan avètisman an, w ap genyen aprè dènye jou ke ou fin finalize avètisman an, li genyen jiska 10 jou aprè avètisman an pou li libere w tout kòb ou. Se konsa objektif lan ye. Se konsa lwa a ye. Non pa m se Steve, m se yon etidyan an administrasyon, men m pa yon avoka. M pa yon avoka, pafwa sa ka rive gen moun ki ka panse otreman, men m pa yon avoka, m se yon etidyan an administrasyon. Sèl sa ke m ka fè, si toutfwa ou gen yon dout, m kapab ede w, m ka oryante w, m fè videyo jis nan optik sa, paske m etidye yon pati ki gen rapò avèk lwa travay nan peyi an, ki se lejislasyon empresaryal. M gen yon ti nosyon, m vle pataje l ansanm avèk nou, se nan optik sa ke m fè videyo yo. Men m pa yon avoka. Si ou gen yon koz, ou ta renmen defann li, sèl sa ke mwen menm mwen ka fè, m ka oryante w. Men, m ap konseye w, si toutfwa ou gen yon koz, se rejwenn yon avoka oubyen ou ale nan sendika ki apwopriye avèk sektè kote ke w ap travay lan, ki responsab sektè sa yo, epi m panse y ap gen plis oryantasyon paske mwen menm ti sa ke m konnen an m pataje l ansanm avè w. Men moun ki gen plis konesans nan branch sa a, li se yon avoka, yon moun ki gen lisans pou travay sa. E ou menm ki ap swiv mwen pou moman sa, ki poko abòne avèk paj nou an, m ap envite w abòne avèk paj nou an, kite ti siy sa pou nou, kite like, like videyo nou yo, kite kòmantè w pou nou, pataje videyo nou yo, afen ke nou konnen kominote nou an sou teritwa Brezil lan. Nou on bon ti kou, nou a la rigueur de plis ke 300 mil Ayisyen k ap viv o Brezil. Sa vle di, m panse si chak fwa ou pataje l, ou gen moun ki zanmi w ki pa zanmi m, ou gen moun sou Facebook ki zanmi w ki pa zanmi m, m pa gen yon kominikasyon avè w, men a lèd de videyo sa ke m pataje a, li rive jwenn ou, ou menm ou ka fè l rive jwenn yon lòt konfrè nou ayisyen ki ap viv sou teritwa sa, epi afen ke l ap abòne avèk kanal YouTube nou an, aktive notifikasyon an, gon ti klòch ki pou parèt, w ap aktive, w ap klike sou ti klòch lan, nan moman ke chak fwa ke nou poste yon videyo, YouTube ap sèlman fè ke ou konnen ke m poste yon videyo epi ou menm w ap gade l. Mèsi, m konte sou patisipasyon nou chak ayisyen ki gen pou gade videyo sa, ki pral pataje videyo sa, afen ke kominote nou an va sòti nan ti fènwa ke yo ye an, pou yo kapab kòmanse genyen kèk limyè sou lwa travay ki genyen nan peyi Brezil. Mèsi, a la pwochèn. Abòne.